J'ai fait un exercice au refuge quelques dimanches de cela pour expliquer comment un chrétien doit servir de paravent à un autre. M twouve, m twouve, m twouve. Non, m bezwen moun ki pi djanm. M twouve. M twouve. Wè, frè Désumé di l djanm. M twouve. Pastè Gaslin, m twouve. Bon, ou djanm, vin, vin, vin. Se si, m twouve. Mike, m ap wè si nou djanm vre. M twouve. J'aimerais que vous me suivez. Mike, venez me trouver. Frè Loulou. Faites-moi un cercle. Se yo ki di yo djanm wi, e pa mwen non. Un cercle, faites un cercle. Faites le cercle ici, j'aimerais que l'assemblée voit ce que je vais faire. Faites le cercle ici. Faites le cercle ici. Viens me trouver, viens me trouver. Je suis au milieu. Frè Lolo, mets-toi ici. Mike, tu restes dehors, Mike. Tu restes dehors. Sere koud nou osi lontan ke nou kapab. Men n ap sere m, se mwen n ap pwoteje. Ok, Mike, tu veux m'avoir. Tu veux me tuer. Tu développes toute la force que tu peux pour trouver. Est-ce que l'église me suit? Pour trouver le maillon faible. Pour que tu pénètres, men ou pa ka lonje men w pou pran m anndan, se yo pou retire. Se nan yon jwen pou pase. Wi. Ah, monchè. Laissez-moi vous dire une chose. Voilà ce qui nous manque dans la vie, dans nos relations chrétiennes. Nou pito asasinen yon moun olye ke nou pwoteje l. Nou pito livre l bay Satan. Lè l nan mitan nou, nou pito pale l mal, devore l. Olye ke nou rekonèt se yon moun ke Bondye met nan mitan nou ki fèb, se nou pou sèvi l de paravan. Donk, chak fwa ke vous ne protégez pas un autre frère, se kòmsi ou di Satan, m pa di w vin pran l non, men m lonje l ba ou. Vous êtes le sel. Préservez non seulement votre identité, mais l'identité de ton milieu. Èske legliz la konprann sa m di a? Donk nou gen twòp moun k ap separe, divòse, remarye nan mitan nou, paske nou pa konn ankadre moun. Nou gen twòp moun ki anndan nou, nou konnen wi, ke moun nan pa byen avèk frè sa. Lè nou wè l, nou di l bonjou, men nou konnen nou pi zanmi lòt la pase l. Se yon aparans de bonjou li ye, li pa yon vrè sali. Èske legliz la konprann sa pastè ap fè la? Donk, an sòt ke nou ne protégeons rien. E kite m di w, lè w pa pwoteje li, ou pa pwoteje tèt ou non plis. Èske legliz la avèk mwen la? Lè w pa gen moun pou pwoteje w, ou livre a ou menm. E tout moun ki livre a yo menm, livre a Satan. Répétez avec moi, je suis le sel de la terre. Donk, tout sa k ap tonbe an putréfaction, tout sa k pa ka kenbe kò yo djanm, se ou pou sere l. Se sa. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Mesye yo pwouve yo te djanm, wi. Advèsè a pa t twò fò.